Mesye, machin nan kanpe ankò wi. Kèèt! Gad yon pwoblèm mesye, sa m pral fè la? Machin nan kanpe ankò. Ayayay! Ay. Pwoblèm sa vin pou touye m papa. Lavi pa m se yon sachè plastik, van lavi vin pou pote m ale. Tèlman m ap malmennen m santi m vid, nenpòt ti van ka trennen m ale. Jezi tanpri m konnen w s on pye bwa ki chaje branch epi k byen plante. S on plastik fèm kote m nan yon branch pou van lavi pa pote m ale. Lavi pa m se yon sachè plastik, van lavi vin pou pote m ale. Tèlman m ap malmennen m santi m vid, nenpòt ti van ka trennen m ale. Jezi tanpri m konnen w s on pye bwa ki chaje branch epi k byen plante. S on plastik fèm kote m nan yon branch pou van lavi pa pote m ale. Vi m s on machin k an pàn sou highway, a 2 zè di maten tout garaj fèmen. Tout moun ak gwo vitès y ap pase, nan lè sa pèsòn pa vle ede m. Kote m an pàn nan tèlman danje, m rele tout zanmi yo pa reponn. Lè m pa t an pàn m t ap ede zanmi, kounya tout lage m pou m degaje m. Vi m s on machin k an pàn sou highway, a 2 zè di maten tout garaj fèmen. Tout moun ak gwo vitès y ap pase, nan lè sa pèsòn pa vle ede m. Kote m an pàn nan tèlman danje, m rele tout zanmi yo pa reponn. Lè m pa t an pàn m t ap ede zanmi, kounya tout lage m pou m degaje m. Vi m s on machin yo bay lavi ranje, poko touche l pa vle kòmanse. Tout sa ki vini aprè m y ale, mwen menm mwen ret la m ap imilye. Jezi m sonje lè w te nan kannòt la, te pale ak tanpèt la l kanpe. Vin pale ak bòs lavi pou mwen, si w pa pale zo ak po m ka prete. Vi m s on machin yo bay lavi ranje, poko touche l pa vle kòmanse. Tout sa ki vini aprè m y ale, mwen menm mwen ret la m ap imilye. Jezi m sonje lè w te nan kannòt la, te pale ak tanpèt la l kanpe. Vin pale ak bòs lavi pou mwen, si w pa pale zo ak po m ka prete. Ta renmen goute gou lavi tou. Soufri twòp wi. Nou tout t ap plenyen pou yon sèl koze, jwenn yon bon salon de beauté. Ebyen, JB Hair Design Plus pote solisyon pou nou. E n ap jwenn full sèvis, tankou lavage et traitement de cheveux, pose de tissage, pose de mèches sur les cheveux, installation de crochet, coupe de cheveux, homme, femme. E ou menm kòm barber pwofesyonèl k ap chèche yon plas pou travay, nou gen chèz disponib pou ou. Medam, JB Design Plus ap fè tèt nou bèl, JB Boutique ap depoze fashion sou nou. Pou plis enfòmasyon, kontakte JB Hair Design Plus nan 561 271 12 15. Ou si w konn kiyès ki la? Mwen se Nice Simon. Achte bwat Kajou TV, gade Kajou TV, sipòte Kajou TV, se sipòte Nice Simon. Caring Hearts Family Medical Center, yon etablisman modèn ki dirije pa Doktè Jocelyne Blanc, Doktè Odiel Jean Baptiste e Doktè Reginald Jérôme. Caring Hearts deja fè anpil pale de li nan Belle Glade ak West Palm Beach. Klinik lan ekipe de plizyè blòk operatwa ultra modèn avèk de espesyalis pwofesyonèl ki dayè pale anglè, kreyòl ak espanyòl. Quand il s'agit de bay swen de sante, gen anpil lòt klinik ki egziste. Diferans ki genyen, lòt klinik yo travay pou ou. Nou menm nan Caring Hearts, nou pran swen w. Nou trete chak grenn pasyan avèk pasyon nan yon kad ki pwòp e swanye. Caring Hearts pran plizyè asirans medikal, tankou Humana, Medicaid, Medicare, Oscar, WellCare, ak anpil lòt ankò. Caring Hearts Family Medical Center se nimewo 1 nan zafè sante. Êtes-vous un propriétaire d'entreprise qui fait partie de notre communauté haïtienne dynamique en Floride et dans les Caraïbes? Si tel est le cas, vous avez probablement remarqué à quel point la vidéo devient importante en matière de marketing, de vente et de capture de souvenirs. En fait, l'utilisation de la vidéo est récemment devenue une attente des clients dans le monde entier. Et que vous le sachiez ou non, vous avez une histoire inspirante mais non contée. Votre point de vue unique sur le travail, la vie et tout le reste. Mais avec tout le monde qui crée du contenu en ligne maintenant, il est presque impossible de se démarquer. C'est pourquoi vous avez besoin de Lens Magic de Kajou TV, des services de production vidéo auxquels vous pouvez faire confiance. Des courts et longs films, des émissions de télévision aux événements en direct, au contenu des médias sociaux, aux occasions spéciales, quels que soient vos besoins vidéo, aucun projet n'est trop grand ou petit. Lens Magic utilise uniquement les dernières technologies et équipements pour ravir nos clients à chaque fois. Notre excellente réputation au sein de la communauté est basée sur d'innombrables projets réussis, réalisés au cours des 20 dernières années dans toute la Floride, Haïti et les Caraïbes. Et en plus, nos forfaits flexibles garantissent aux clients la meilleure qualité à des prix abordables. Alors qu'est-ce que vous attendez? Visitez kajoutv.tv et découvrez comment vous pouvez utiliser la vidéo pour mieux raconter vos histoires. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se pastè Marquez Duméran. Zanmi nou, frè nou kòm dabitid. Bonswa ak tout zanmi ki rete k ap swiv emisyon Sosyete e ki t ap tann ni. Sorry pou reta lan, dabitid depi 8 è nou toujou la. Men anpil fatig e nou t ap fè tounaj pandan jounen an, sa vin pèmèt ke nou pa t gen chans la. Bonswa Labèl Fara, bonswa Kesner Antoine, zanmi pa m, bonswa Boby Joliver, direktè pa m, Manman Doudou, Papa Doudou, bonswa, bonswa Manman Miracia Celestin, depi Boston, bonswa la famille Duméran, bonswa avèk la belle Darline depi an République Dominicaine, bonswa Doktè Léonie Charles, Lovely for Life, bonswa Manman Doudou, Papa Doudou, bonswa avèk tout zanmi Maritea, tout manm legliz Primitiv de West Palm Beach, bonswa. Bonswa ak tout zanmi k pa janm rate emisyon Sosyete, kèlkeswa kote ke ou ye. Bonswa la belle Fabioli, bonswa sè Diose, sè Diana, ke nou t ap filme jodi a. Bonswa avèk Katia depi Boston. Bonswa ak tout zanmi e ki toujou prezan. Gen moun ki m pa gen tan e ban m di bonswa avèk yon frè m, yon zanmi m, Loiseleur. Kòman w ye zanmi pa m? Bonswa frè pa m, mèsi pou sipò w, mèsi pou konsèy, mèsi pou tou. E sa fè n ap grandi de jou an jou. An 1597, nou genyen yon High Mighty, ki se yon wo grade dans la magie noire. E lè m pale dans la magie noire, m ap pale de Almighty, the High Mighty nan maji ki fè yon liv ki pibliye l pou la premyè fwa an 1597. So, liv sa a pral genyen pou non Demonoloji. Nan bon anglè, yo prèske l di Demonology. So, liv sa a, li gen pou kritè eksplikasyon demonoloji, se kòman ou ka kwè dans la magie noire, kòman ou ka eseye konprann lamaji e kòman ou ka aplike lamaji. E High Mighty sa a ki te wo grade dans la magie noire, son nom était King James. King James ki ekri vèsyon biblik King James, se misye ki pral pibliye pou dezyèm fwa, li te gentan pibliye yon premyè fwa, pour la première fois, an 1597, Demonology, yon liv ki eksplike tèm demon e kritè sou demon, kòman demon an li bon e kòman li genyen ladan l anpil aspè ke moun pa konprann e kòman pou rantre nan afè demonoloji, kòman pou rantre nan demon an e kòman pou sèvi demon. So, à mon grand étonnement, an 1603, 7 an, 6 an aprè, King James pral pibliye yon dezyèm fwa yon lòt liv, Demonoloji nimewo 2, sou egzakteman pou ki a pour titre Demonoloji 2. E menm King James sa a ki pa t menm rantre nan yon nivo konvèsyon, e King James etanke yon non sèlman yon nèg ki te haut gradé dans la magie noire e ki te an menm tan tou yon businessman. Sè ke lè King James fè premye liv an 1597 Demonoloji ki eksplike w tèm demon, e an 1603 li pral sòti yon lòt nimewo 2, paske li konn sa l ap di a, paske l trè pwofon dans la magie noire. E menm King James sa a, li pral itilize pou biznis, li pral itilize vèsyon biblik King James. Jodi a, m ka genyen nan men m yon Bib King James. E lòske m gen nan men m yon Bib King James, je suis fier. Mwen fyè. Paske m gen nan men m yon Bib King James. Men, mesye sa a ki ekri e ki tradui Bib sa a, se yon haut gradé dans la magie noire e ki pa menm konvèti. E se menm King James sa a tou ki non sèlman tradui oubyen ofri w Bib sa a kòm biznis, e li pral etidye sa ke ki rele tewoloji pi devan. Men etidye tewoloji pa vle di pou otan ke w kretyen oubyen w se yon pastè, nenpòt moun ka etidye tewoloji. Pandan King James haut gradé dans la magie noire, sa pa t anpeche l rantre nan lekòl tewoloji. E aprè ke King James fin sòti an tewoloji, e 8, close to 9 an aprè King James sòti vèsyon biblik King James. Men èske King James te sòti vèsyon biblik lan jis pou l te ouvri zye moun sou Bondye, oubyen èske l te sòti l jis pou biznis? Paske se menm King James sa a ki t ap eksplike moun kòman pou sèvi demon. Ki avantaj ke demon gen ladan l lè ou sèvi l? Se te menm King James sa a. Se menm King James sa a, si w al chèche an 1597 e an 1603 ki pibliye lòt liv lan, dezyèm vèsyon pou yon dezyèm fwa, se menm King James sa a ki t ap anseye moun e eksplike moun etanke yon pwofesè wo grade, high mighty, so King James ki t ap rantre moun nan pwofon lamaji nwa. Jodi a King James ofri m yon Bib. Men King James, èske w konvèti ou menm? Èske w kwè nan sa k anndan an? Si ou wo grade dans la magie noire, pandan ke w ap ekri Bib sa a, w ap tradui l la, pa gen yon pawòl ki kase kè w ladan l ou menm ki menm rive detounen w nan wout w ap fè a, ou mouri san ke ou pa konvèti. Mesye King James. So, menm lè ou rantre an tewoloji, sa pa t vle di w te konvèti pou otan. Aujourd'hui, j'ai en main une Bible. Yon Bib ki ekri pa High Mighty, yon tewolojyen, yon Bib ki ekri pa yon wo grade dans la magie, e yon Bib ki ekri pa, jan nou menm n ap rele jodi a, payen. Anpil moun ka di, bon, la Bible c'est la parole de Dieu. Se labib depi w kwè nan bib. Poutan moun ki ekri l la l mouri pòv. Li mouri san bib la. Li mouri san lapawòl la pandan ke li tradui l. Jodi a ou ka gen yon bib King James nan men w, ou foure l anba bra w, o ou fyè paske w gen yon bib King James. Poutan menm moun ki ekri l ba ou a l pa t kwè ladan l. So, si l pa t kwè ladan l, si e sèten ke gen tèks l ap mete, gen bagay l ap ekri, l ap ri pandan l ap mete l la. Se kòmsi l di, bon, se biznis, kò etanke biznisman, m ap fè l. E King James kite yon Bib nan men m jodi a, e ki pral devni yonn nan bagay ki pral fè moun ap manje w pou li. Se kòmsi King James te soti nan syèl, King James fè yon Bib, se nan syèl la King James soti, epi King James lage nou menm nou nan goumen, pandan ke li menm, li pa t janm kwè nan sa l ekri yo. So, well, èske m ka kontinye mwen menm di, bon, ey, à mon grand étonnement, kòman anpil moun fè ap itilize Labib, men poutan anpil moun ki gen Bib yo pa menm konn otè yo, yo pa menm konn kiyès ki ekri l, kiyès ki entèprete l, kiyès ki pote l ba yo. Souvan, yo jis kwè Bib. Depi w di Ayisyen Bib, li wè non Bondye. Fò m di w ke Labib, mo Bib la menm, li sòti nan mo bibliyotèk e bibliyografik. Se de mo, bibliyotèk e bibliyografi. So, an dotre tèm, lè w pale de bibliyotèk, ou wè plizyè liv, paske di bib, w ap wè bibliyotèk. So, se anndan l w ap wè bib sòti. Se ke gen plizyè liv ki antoure bibliyotèk. Lè w antre anndan yon bibliyotèk, ou jwenn tout sòt de liv, ou jwenn plizyè otè, gen liv ki kòrèk, gen liv ki pa kòrèk. Gen liv ou jwenn nan bibliyotèk la, l pa enterese m pou m li l, paske, bon, otè a, li di yon bagay selon panse l. Menm jan tou, anndan Bib la, etanke bibliyotèk, e lè w antre nan mo bibliyoloji, ki vle di, mo autour e vient de, so sa vle di, se la ke nou pral jwenn de mo sa yo, bibliyografik, bibliyoloji ou bibliyotèk. So, se twa mo ki pral konstwi Labib ke anpil moun pa menm ka defini Bib, paske lè w di yon moun c'est quoi la Bible, li di w la Bible c'est la parole de Dieu. Poutan li pa menm konn derive Bib. Li pa menm konnen ki kote mo Bib lan sòti. E jodi a, mwen di w, la Bible c'est pas la parole de Dieu, mais la Bible vient du mot bibliothèque. Menm si ou pral jwenn an laten e an grèk, Labib pral defini kòm biblia, ki pral di petit livre, men genyen tou kòm pap ki entèprete l kòm les livres, men ki pa gen anyen de sakre. So sa vle di, lè w ap li Labib, li konstwi e anpil moun gen lè kapasite ki rele l pourvu ke li vient du mot bibliothèque e bibliyoloji e bibliyografik, e anpil moun entèprete l nan sans li gen plizyè liv ladan l, men èske tout itil? Èske se tout liv ki ekri nan Bib ki enspire? Èske se tou? Lòske w al li nan Timote li di toute écriture est inspirée, men ou pa menm konnen kisa ki fè pati ekriti anndan l e kisa k pa fè pati ekriti. Sèlman pou ou menm tout sa k anndan l, ni sa k ajoute, ni sa k ekri. Tout anndan l. Mentenan, so si tout fwa ke mwen kwè andedan Bib, menm si li vyen di mo bibliyotèk, bibliyoloji ou bibliyografik, so mwen still kwè l kòm la parole de Dieu. Men la parole de Dieu c'est quoi? Èske m ka wè l? Èske m ka touche l? Èske m ka manyen la pawòl? Non. La parole de Dieu m pa ka touche l. E m touche la Bib. La parole de Dieu m pa ka, kòman m ta di la? La parole de Dieu pa vizib. Poutan la Bib vizib. So, la parole de Dieu, li pa ka tout kote, poutan la Bib tout kote. So, sepandan, guys, an dotre tèm, ban m pran ti tan sa a pou m eksplike w. Aprè King James, wow, pral genyen yon lòt byeneme ki pral pouse, ki pral rele Louis Segond. E m ap di tout moun, Louis Segond était un théologien, mais ça ne veut pas dire pour autant que Louis Segond était chrétien. Paske Louis Segond, li marye 3 fwa e li divòse tou lè 3 fwa yo. Louis Segond mouri san Kris. Louis Segond ki te yon Swis. Louis Segond, an 1880, an 1872, ekskize m, de 1872 a 1874, Louis Segond pral tradui la Torah, ki se Ansyen Testaman an sèlman. Louis Segond pa janm tradui Nouvo Testaman an. Poukwa? Paske Nouvo Testaman an pa t ekri. Tora a te gentan ekri, Louis Segond etanke Swis, an 1872, espas de 1874, Louis Segond tradui Tora, e lè l tradui l, li tradui l sèlman de ebre a grèk. Louis Segond pa janm tradui Ansyen Testaman an fransè, paske Louis Segond pral konnen fransè an 1880. So, Pastè Makès, nou pral jwenn. E si toutfwa Louis Segond pral konnen sa k rele fransè an 1880, e m vle fè w konprann, Nouvo Testaman l pa gen otè, li pa gen moun ki ekri l. Jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la, poko janm, yo poko janm konn kiyès ki ekri Nouvo Testaman. Gen moun ki di ke se te Konstanten ki te chita, pourvu que à Jamniac, dans la ville de la Palestine, ki te eseye chita pou l te pwodui Nouvo Testaman. Sepandan, gen anpil ki enplante dans le Nouveau Testament ke Konstanten menm li menm li pa rekonèt yo. Poukisa? Paske si Louis Segond li menm li pa t byen ebi de Nouvo Testaman an, menm si Nouvo Testaman an li pral pwopoze e menm ekri atravè de lan 70 ou lan 76, men sa ne veut pas dire pour autant ke Louis Segond te ka tradui l paske l pa t on liv fyab. Li pa t gen yon orijin. Pourvu ke Louis Segond pa t gen orijin, I'm sorry, pourvu ke Nouvo Testaman an pa t gen orijin, yo pa t anseye l nan teyoloji a sèt epòk. Se sa k fè Louis Segond etan ke Swis, li tradui sèlman Nouvo, Ansyen Testaman an de ebre a grèk. Si ou jwenn on Bib franse ki tradui an franse, se pa Louis Segond, Louis Segond pa gen anyen a voir avè l. So, ban m di nou, Egzakteman, lang franse a, li kreye an 1539 pa Franswa Premye. So, lòske l kreye an 1539 pa Franswa Premye, Nouvo Testaman, lang franse a, li pral rantre an Swis, yo pral kòmanse aplike l timidman an Swis an 1880. Pou otan, Louis Segond te gentan tradui Ansyen Testaman an de Ebre a grèk. Sèke Louis Segond li menm li pa t ko menm konprann sans fransè. Sèke Louis Segond pa ka tradui Bib an fransè. So, menm ke Louis Segond ki jis yon teyolojyen, men Louis Segond pa t egzakteman, menm si w ale nan Google, w al fè rechèch, pa trust rechèch Google twòp, paske Google se yon moun menm jan avè m k ale ki ekri l, ki tape l, e moun sa chak moun di sa yo panse. Wikipedia anpil fwa kote konn fè konfyans but la li li voye li voye van. Van dan lè. Se pa tout rechèch ke w ka fè nan Wikipedia. So men m ka di ke um pourvu ke Louis Segond li te yon teyolojyen certes menm jan avèk High Mighty King James ki te yon teyoloji yon teyolojyen yo chak fè sòti yon vèsyon. Men vèsyon Louis Segond an, li pa t genyen ladan l Nouvo Testaman an. Li te gen sèlman ladan l Ansyen Testaman an. So, le Nouveau Testament pral yon liv oubyen prale yon faz. Se sa k fè, lè w ap jwenn selon plan kondans, w ap jwenn Nouvo Testaman an, li pral sòti anndan bibliyografik ke yo rele biyografik. 1. Si Nouvo Testaman an, li vin kreye, kòm m te ka di, konkirans avèk Ansyen Testaman an. W ap jwenn dans le Nouveau Testament, ou pral jwenn Kris menm di, Vous avez appris qu'il a été dit, mais moi je vous dis. Sèke li pral kanpe kòm yon konkiran anfas Ansyen Testaman an. Lè w li Ansyen Testaman an, w ap wè gen bagay li pou, e lè w ale dans le Nouveau Testament, w ap jwenn gen bagay ki kont sa Ansyen Testaman an te di a. Lòske w ale o nivo de Moyiz, li bay gen presèp pou lè fanm. Lè w rive dans le Nouveau Testament, presèp lan chanje. Paske li ba w yon lòt presèp, sou pretèks ke yo pral fè nou konprann ke Ansyen Testaman an ekri sou lalwa e Nouvo Testaman ekri sou lagras. Poutan lalwa egziste toujou. So, lalwa toujou egziste, lalwa pa janm abandone. Menm si ou pral jwenn yon kote yo pral ba ou nan Ebre chapitre 10 le verset 9, yo pral fè w konprann ke Kris di, apot Pòl di, Ainsi il a aboli la première chose que Dieu li menm li te bay, ban m di, Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Dye p ap janm aboli anyen ke li menm li fè. Si Dye te ofri des préceptes à Moïse, se kòmsi Dye pa t konnen sa k ta pral fèt, sinon Dye anlve de omnisyans li. Si Dye prale nan Nouvo Testaman pou l al chanje tout sa l te fè nan Ansyen Testaman an, se kòmsi Dye pa omnisyan, Dye pa t konn sa k ta pral pase. E si Dieu est le même hier, aujourd'hui et demain, c'est que Dye p ap chanje Ansyen Testaman pou l vin ba w nan Jan chapitre 14 pou l di, Voici je vous donne un nouveau commandement. Kiyès ki te bay les 10 kòmandman? So, gen moun ki pral di, bon, menm lè nan andedan nouvo kòmandman an, nou still jwenn Ansyen Testaman an, nou still jwenn 10 kòmandman. Manti, ou pa jwenn li. E jodi a, se Nouvo Testaman an ki kreye tout tis yo wè a, se atravè de tèks konfiz sa yo ki vin ba nou plizyè tis, ki ba nou Advantis, Batis, se tout sa yo ki ba nou yo. Si tout fwa ke mesye sa a ki ne an Swis, ki pral ban mwen Bib sa a, ki pa menm Bib, paske ki te toujou tradui kòm Tora, e ki te toujou rele Tora tradui, men pou otan ke m pral jwenn atravè de tradiksyon ewopeyen ki pral pran di mo bibliyotèk ki pral retire pami sè twa mo bibliyotèk, bibliyografi e bibliyografik ou bibliyoloji, so ki pral twouve Bib an, so paske w ap jwenn premye mo yo ki se bibliyotèk e bibliyografi e bibliyoloji, yo pran mo Bib anndan l. Ojodwi, si m ta pran yon pwotestan, yon panten, yon tèt krez, yon tèt atè, yon rele anmwe, m di l c'est quoi la Bible? So, kanmenm, l ap reponn mwen la Bible c'est la parole de Dieu. Pa gen pwoblèm. Men, ki kote lapawòl la sòti? Kiyès ki ba w non Bib? Li pa konnen. Kiyès ki tradui l? Li pa konnen. Mande yon pwotestan, kiyès ki tradui Nouvo Testaman? L ap di w Louis Segond. E pa fòt yo. E pa fòt yo, paske m pa kondane yo, men m kondane moun ki pran pòz yo pastè, ki edike. Nèg ki pran pòz yo gen doktora, yo gen yon bagay ki edike a, ki pote l vini an. Men non, li pa kòrèk. E fò m di w tou, lòske Louis Segond t ap tradui apati de 1772 a 1774, non Jezi potko envante. So sa vle di, Louis Segond pa t menm konnen se non. Li pa t menm konnen non Jezi a. So mentenan, kounye a, si w ban m yon Bib Louis Segond ki enplante avèk le nom de Jésus, m ap di w ki kote w jwenn avè l, paske Louis Segond, an dotre tèm, selon etimoloji, li pa t janm mansyone non Jezi nan Bib. Paske lè w pran Tora a kòm Ansyen Testaman ke Louis Segond tradui de Ebre a Grèk, pa gen yon kote nan Ansyen Testaman ki mansyone non Jezi. Menm lè ou li Ezayi chapitre 9 a pati de vèsè 5, li pral di, li pral ba w 5 tit, men pami sè 5 tit, ou p ap jwenn non Jezi ladan l. Admirab, Konseye, Pè Etènèl, Prens de lapè, Emanyèl. Ou pa jwenn non Jezi. E si w ogmante non Jezi, li ba w 6. Ezayi te anonse 5. Men poutan, le non de Jezi ogmante l ba w 6. Si w, kounye a, m ta pral mande mwen menm, ki kote yo jwenn avèk non Jezi ki vin fè sizyèm sans ke Ezayi te mansyone dan la Tora, ke Ezayi ban m 5 titre, poutan non Jezi fè 6. Poukisa non Jezi pa mansyone pami sè 5 titre ke Ezayi ban mwen nan Ezayi chapitre 9 le vèsè 5, ki di, l ap genyen 5 non, e 5 non an, m pa jwenn Jezi. So, kounye a, si m mande yon doktè an teyoloji, oubyen yon pastè ayisyen, yon panten, yon tèt krez, poukisa non Jezi pa t mansyone nan Ezayi, l ap chèche yon pawòl li ban m kenbe. E menm si li gen yon liv nan men l, li pa konn anyen de li. E sesi, sa ke m vle eksplike w, ou pral twouve sèlman ke non Jezi mansyone sèlman anndan Bib. Ou p ap jwenn okenn lòt liv ki anseye l. Non Jezi pral kreye pa Deloya, anperè. Mentnan, li enkli nan tout Bib. Men jiskaprezan, pa gen yon moun ki ka oze l enkli non Jezi nan Ansyen Testaman. So, pou yo fè w konprann li pi byen, yo pral fè w konprann ke depi nan Jenèz, chapitre 3, a pati de vèsè 15, ke non Jezi a te gentan mansyone, paske e Satan, Jezi, Dye te di, l ap kraze tèt ou, l ap sesi, l ap sela, so sa vle di se te Jezi ki te gentan anonse. Well, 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 well. Tell me what you want. But you can't prove it. So, an dotre tèm, m pral di ke li plis fasil de nos jours pou nou konprann e kwè nan erezi ke nou kwè dan la verite. La vérité c'est quoi? Dieu existe. Je crois en Dieu. Mwen kwè gen Dye ki egziste. Mwen kwè gon Dye ki fè syèl, ki fè tè a. Mwen kwè gon Dye k ap viv anndan m. Mwen kwè nan yon Sentespri ki anndan m, k ap gide m, k ap mennen m. Men m pa kwè nan yon Bondye ki kache anndan yon liv. E sesi, mwen bouke repete l. Gen kote m rive m p ap gentan li yon vèsè paske menm vèsè sa a m ap li a, pa bliye King James ki te trè wo nivo dans la magie noire, li entèprete Bib sè ke menm Satan konn Bib la. Pandan m ap repete vèsè a, Satan ap repete l avè m. Hello. Then, sa vle di ke si menm vèsè m ap repete a, li nan bouch Satan tou l ap repete, sè ke gen fòs ki pa gen nan pawòl sa a vre. Then, je vais vous dire quelque chose. Mwen ta renmen, nan tout sans ke mwen eseye eksplike w atravè de yon lòt tèm. So m te di w de King James, m di w de Louis Segond, pa vre? Enben m ta vle pale w de yon lòt vèsyon. Lòt vèsyon, Thompson. Thompson ki ne an 1939 a Michigan, spesyalman dans la ville de Detroit, à Detroit. Thompson se te yon reyalizatè, yon nèg ki te konn ekri des scènes, yon scénariste pour les romans noirs, des choses romantiques. Etanke biznisman, Thompson ki te gen pou non Thomas Thompson oubyen Thomas Thompson ki chwazi rantre an teyoloji epi Thompson ban m yon bib. Thompson pa janm konvèti soti la rive la. Thompson mouri san Kris, Thompson mouri san Jezi. Vwala ke m pran bib Thompson m foure anba bwa m la, c'est la parole de Dieu. Et Thompson lui-même ki ekri sa, li mouri san la parole de Dieu. Hello. Maintenant, si ou vle kwè m, ou ka kwè m, men ou pa oblije. Si m pral eseye pran yon liv jiskaprezan, m ta renmen mande yon moun ki otè Nouvo Testaman an? Kiyès ki ekri l? Kiyès ki ajoute l nan Bib la? Paske Louis Segond pa t janm tradui Nouvo Testaman an. Gen yon kesyon de sa ki rele biznis. Lè yon moun bezwen fè yon biznis mache oubyen si l gen yon fim l ap sòti, li gen dwa pran yon pèsonaj koni li mete nan fim nan. Osito ke li mete pèsonaj koni an, tout moun al gade fim nan akoz de pèsonaj la. Se sa yo fè m ak Bib la. Yo ban m yon Bib e avèk Bib la yo itilize non Louis Segond kòm yon pèsonaj koni. Depi tout moun tande Louis Segond, a se te yon nèg ki te trè fòme, trè, trè, trè edike, m ka pran Bib sa. Men Louis Segond pa gen anyen a voir avèk Bib ki nan men w lan. Menm si l pote non Louis Segond, Louis Segond pa gen anyen, absoliman anyen a voir avè l. Paske non sèlman Louis Segond pa t janm tradui Bib an fransè, Louis Segond pa t janm tradui Bib tou, ni Nouvo Testaman an. Sa vle di Nouvo Testaman an se yon liv ki enplante. Questions for tonight. So whoever who can answer me, go ahead. Let me get some answer. Let me have one. Si tout fwa m pral poze w yon kesyon, m panse nou ka reponn mwen. Hello? First of all, Jezi al jene pandan 40 jou, 40 nwi. Se sa ke Nouvo Testaman an fè m konnen. Poutan, nan Labib menm, ou p ap jwenn yon kote Jezi di m te fè 40 jou, 40 nwi. Ou p ap jwenn li. Jezi sot fè jèn, epi tèks lan mansyone li te fè 40 jou, 40 nwi. Men pa gen yon vèsè ki mansyone Jezi menm ak tèt pa l, li di l te fè 40 jou. Dayè, Jezi te menm montre, pandan Jezi chita avèk disip li yo, Farizyen yo vin kote l, yo di, Men pouki disip Jan Batis yo ap jene, pa w yo pa jene? Jezi di yo pa bezwen jene kounye a, se lè m ale. Si disip yo k avèk Jezi pa t bezwen jene, kòman Jezi li menm li fè pral jene? Jezi pral jene, ak ki moun li pral pale? Avèk pwòp tèt li? Paske Jezi è li menm le Dye. Si Jezi pral jene, li fè 40 jou 40 nwit, ak ki moun l ap pale nan tout 40 jou 40 nwit sa a? Paske depi avan menm ke Jezi desann sou latè, li desann ak tout misyon l konplè. Ak ki moun? E sesi, si w ka reponn mwen, e m ap di w yon lòt kesyon. Jezi sòti, ou di m li sòti nan jèn, m pa gen pwoblèm. Jezi nan yon dezè, li menm poukont li, avèk Satan. Genyen yon moun ki vin rapòte m tout konvèsasyon Jezi te genyen ak Satan. Ki moun sa ye? Ki moun ki te la, ki te prezan between ces deux personnes là? Between Jezi e Satan, ki pou vin rapòte mot a mot egzakteman ki konvèsasyon ke de nèg fò, kote pyès imen pa ta ka kanpe devan mesye sa yo, Jezi, antanke Dye, Satan ke Dye konnen kòm yon èt ki vrèman pwisan, pou yon moun vin rakonte m egzakteman tout sa k te pase, tout konvèsasyon ki te genyen antre Jezi ak Satan. Ki kote moun sa a te ye? E sesi, m p ap janm jwenn yon otè, yo ekri ladan l yo ban m Matye. Men Matye pa t la. Nan moman an Matye pa t la. Kiyès, kote Matye jwenn istwa sa a ke yo figire yo di se non Matye a? E lòt bagay ke yo pral pwouve m, yo pral pwouve m nan menm Bib la yon Jezi ki trè fèb. Menm si se pa sa li ye. Yo di m ke Satan transpòte Jezi anwo tèt gwo bilding an. Kòman Satan fè transpòte l? Ann etidye oubyen ann defini mo transpòtasyon. Kilè yo transpòte yon moun? Tout transpòtasyon fèt pa soulèvman. M pa ka transpòte w si m pa soulve w. Si w chita, ou oblije chita nan yon machin, ou oblije chita nan yon bato, ou oblije chita nan yon bisiklèt, ou oblije chita sou yon moto. Oubyen m pote w, m transpòte w. So, kòman Satan fè transpòte Jezi? Hello. So, si ou pa ka defini le mo transpòte, pa di sa w pa konnen. Alò la, s on fot, s on erè. Ou pa ka di m, pito w di m Jezi transpòte Satan, m a di l transpòte l pa pouvwa, pa lafòs. Men si w di m Satan transpòte Jezi, m ta renmen konnen kòman l fè pote l. E si Satan transpòte Jezi pou l mennen l jis anwo a, l te ka fè l lage kò l anba tou. La ou ban m yon Jezi ki trè fèb, ke Satan mennen l pou l fè sa a. E gen yon mansonj ke m pral figire nan diskou sa a, m pa konn si se erè yo fè. Yo fè m konprann ke Satan di a Jezi, M ap ba w tout sa yo, tout se pou mwen. Poutan, Sòm 24 nan Tora a gentan di m, À l'Éternel, la terre et tout ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Si tout deja à l'Éternel, si Jenèz fè m konprann ke Dieu créa le ciel et la terre, e jodi a, men Satan kanpe anfas on nèg ki kreye le monde, si w li nan 1 Jan, sorry, si w li nan Jan chapitre premye, l ap di w au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu, men l ap di w toutes choses ont été créées par elle. Ki elle? Ou pral ban m Jezi, ki se la parole. Jodi a, men yon nèg ki kanpe devan l ki di, tout se pou mwen m ap ba ou l. E ou pa jwenn yon repons ke Jezi ba li ki di, men yo pa pou ou, vye frè. Ou pa ka ban m sa w pa genyen, Satan, paske l pa pou ou. Kisa yo di m? Jezi reponn li, ou pa ka tante Senyè Bondye w. Finalman la a, sa k sou latè yo pou ki mèt yo? Si Ansyen Testaman fè m konnen se Dye k fè yo, men Nouvo Testaman fè m konnen Satan di se pou li yo ye. M confuse la. E nou menm lòm, nou tèlman nou fè konnen vre ke se pou Satan yo ye, nou menm ale gen rad Satan, mezanmi, pa lago nan lemond, paske gen sa lemond mete, ou pa ka mete l. Se kòmsi lemond vre posede tout sa Dye fè. Se kòmsi se pou Satan yo ye vre. Alò la. So, pèsòn pa ka reponn mwen etap sa a pouki Jezi pa di l anyen. Si se pou li li ye. Paske la, m jwenn yon tèks ki ap fight avèk sa ke Louis Segond tradui an 1772 la. E se nan anndan menm Bib Louis Segond an ke yo mete konkirans lan. Yo pran menm Louis Segond nan Ansyen Testaman an ki di, Men sa Letènèl di a, yo itilize Nouvo Testaman kòm menm Louis Segond an ki against li. Moyiz di, Men sa m te pwopoze. Se kòmsi lè Moyiz t ap pwopoze sou maryaj, lè w li Matye chapitre 19, chapitre 9 apati de vèsè 19 ou Matye chapitre 9, lòske Kris ap pale de maryaj, l ap di se paske kè nou te di Moyiz te ba nou l. Kiyès ki te bay Moyiz yo? Kiyès ki te enspire Moyiz? Jodi a, poukisa se non Moyiz ki site, se kòmsi Dye pa t ladan l? Se kòmsi Jezi retire tèt li, mwen m pa konn afè Moyiz. Moyiz te bon bagay paske kè w te di. Really? E li di, mwen menm men sa m ap di. Otomatikman, kote pou m kanpe la a? Se Dye ki te bay Moyiz li? Bon, men jodi a, men Kris ban m yon lòt bagay. Kote pou m kanpe la a? Anndan menm Bib la. Yonn pou, yonn kont. Hello. So, si anndan Bib sa a, m pral twouve ke yo di m Madan Lo vire gade dèyè, li tounen stati, m ta renmen konnen, pèsonn pa t ka vire dèyè, kiyès ki te vire gade dèyè, ki wè Madan Lo te tounen stati? E si gen youn ki te vire, li t ap tounen stati a tou. Ò, madan Lo te nan men Lo, l ap rale l pa dèyè. Si l ap rale l, madan Lo vire gad dèyè l, tounen estati, sèke Lo pa ka vire tèt gad dèyè. Even Abraram pa ka vire tèt gad dèyè. Sara pa ka vire tèt, pa gen youn ki te ka vire tèt gad dèyè. So, kiyès ki rapòte madan Lo te tounen estati? Pèsòn. M pral twouve jwenn nan Jòb. Yo fè m konprann Jòb t ap viv nan yon peyi ki rele Dit. Ce pays, m pa konn kote peyi sa a egziste, ki kote l ye. Èske gen yon moun ki konn ki kote peyi sa a sitiye? Yon istwa enplante e envante. Ki kote peyi sa a ye? Dit. Nan ki kontinan l ye? Ki kote? Nan ki zòn peyi Jòb t ap viv la? Nan ki zòn li ye? Nan ki anviwònman, nan ki awondisman li ye? M ta renmen konnen l. Peyi kote Jòb t ap viv la. Sa kwa? Sa m ap fè jodi a la, se menm bagay ki rele pou moun ki abitye oubyen ki pase nan lekòl biblik. Kounye a nou pa ka vin di m mesye tewoloji ap fè nèg egare, paske menm Bib ki nan men w la e tewolojyen ki ba ou l. Kounye a, si w ap di teyolojyen, depoze Bib la, paske se yon teyolojyen ki tradui l ba ou. Then, selon teyoloji, nou pral twouve jwenn mo lèmenetik. Mo lèmenetik ki gen pou sinifikasyon, se la syans ki etidi la Bib. E si mo lèmenetik se la syans ki etidi la Bib, se la fason dentèprete la Bib. So, lèmenetik, li aprann nou a kesyone la Bib. Mentenan, si m ap kesyone, m ta renmen gen kèk repons. But, repons ke m pral di a, m pral kesyone Jòb. M pral di ke nan Jòb, yo eksplike m ke Satan monte kote Bondye. E pa nèg ki te fin desann nan? E pa nèg yo fin jete a sou latè a? E pa nèg ki tèlman fè dezòd, epi yo eksplike m Dye jete l la? Nèg sa a, li gen chans li remonte ankò, men se yon teyat. Li monte ankò kot Bondye, e li monte, li fin monte kot Bondye. Le pire, se pa monte a non, se yon moun ki vin rapòte m diskisyon, konvèsasyon ki te genyen antre Jezi ak Satan nan syèl la. Kiyès ki rapòte m diskou sa a? Ki tripotay, ki jouda k te la? So, ki tripòt ki te la ki ka vin rapòte m kiyès ki eksplike istwa sa a? Ki moun ki te prezan? Ou pral di m wi, li te revele pa Lesentespri. Revele pa Lesentespri, pa kiyès? Paske Jòb pa egziste. Hello. Alò, si m byen konprann, la revelasyon di Sentespri, se te sèlman pou lèzansyen. Li pa pou moun kounye a. Paske nenpòt moun Sentespri ta revele kounye a, n ap di li anatèm. Depi l pa, depi l pa nan Bib, li anatèm. Poutan, nou kwè ke menm moun ki te nan Bib yo, se moun ki te revele. Si te yo revele, e pa nou menm ki di m, Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sè ke si Dye te ka revele lèzansyen, Dieu peut nous révéler aussi aujourd'hui. Se ke Dye ka revele nou des choses jodi a. Men nou pap pran l, se kòmsi tout revelasyon li t ap bay li gentan mete l nan Bib la deja. Pa gen okenn lòt revelasyon ki pral fèt ankò. So, si nou pa ka reponn mwen ki tripotay ki te la nan syèl wi, e pa nenpòt kote non. Ki te la, ki vin rapòte m egzakteman konvèsasyon ki te genyen antre Satan ak Bondye. Se de kote wi. Yo eksplike m li nan Jòb, y al eksplike m li nan Matye. Jezi rankontre avèk Satan, men sa l di, Jezi sot jene, men sa yo di, yo ban m tout konvèsasyon yo motamo. Manman! Ala bagay fasil, mesye. Men, pèsòn pa janm eseye rive a metrize e kesyone, rantre nan faz lèmenetik pou kesyone, pou di men, ki kote sa sòti? Kòman sa se fè? Poukisa yon moun, lè m ap li nan menm liv Jenèz nan Ansyen Testaman an, ki di m Satan dechi, Dye jete l paske pou ògèy li, pou jalouzi l, pou nan Jòb ou montre menm nèg sa ki te desann pou jalouzi, pou ògèy la, li toujou gen aksè pou l moute nan syèl jiskaske l al kote Bondye pou l ap flannen kot Bondye. E nan flannen pou nèg la ap di, As-tu remarqué mon serviteur Job? Oh, sa se de bon zanmi k ap pale. S on teyat. S on teyat. Si se vre. Pèsòn p ap janm rive konprann mwen e rive kwè m nan sa ke m ap di a. J'ai en main une Bible. Thompson. Ki tradui ban mwen, m ap di w, jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la la, pèsòn pa janm konnen kiyès ki otè Nouvo Testaman an. Ki moun ki enplante l anndan Bib la? Kiyès ki mete l? Paske m ap di, premye tradiksyon ki pral genyen de ebre avèk grèk an 1772 e 1774, espas de dezan, pou ke Louis Segond pran pou l tradui de Torah an ebre, pou l tradui l an grèk, e l pa t janm tradui le Nouveau Testament. So, kiyès ki ban m Nouvo Testaman an? Pa bliye m ap di, Nouvo Testaman an li konplètman against Ansyen Testaman an. Yo tèlman pa konn sa pou yo di nou, yo di nou, le Nouveau Testament c'est l'accomplissement de l'Ancien. E vre, l'accomplissement de l'Ancien, pandan ke yo di m, Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement, ebyen li pa ka akonpli, le Nouveau Testament li pa ka l'accomplissement de l'Ancien, paske l'Ancien est. toujou valid. Lalwa toujou egziste, paske pouvi ke lalwa toujou egziste, li pa ka lakonplisman de Lansyen Testaman, paske menm Dye k nan Ansyen Testaman an, se li k toujou la, li pa ka akonpli. Jodi a, menm lè ti tèt pete yo ap di w le Nouveau Testament c'est l'accomplissement de l'Ancien, men se la wi yo jwenn dim nan, nan Ansyen Testaman an, sa yo di ki pa egziste ankò a. Lè yo bezwen yon bagay ki bon pou yo, yo rantre nan Ansyen Testaman an, yo pran l. Yo rantre nan Malachi chapitre 3, à partir de verset 10, yo pran dim nan. Men se menm Ansyen Testaman sa a tou ki dim Salomon te genyen 700 fanm plis 300 konkibin. W ap pran l tou, w ap pran l tou. Non, fò w pran l tou. Paske l ekri ladan l. Jodi a, an dotre tèm, ke m ka di, eskize m sa m pral di a non, alo, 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 eskize m sa m pral di a, jodi a m aprann ke Zo Ti David konvèti. A, m pa bezwen konnen si l konvèti pou bon ou si l konvèti pou pa bon. Sèl bagay m konnen l konvèti. M p ap kritike l paske l konvèti. Jodi a m pa ka di ap ap kritike Zo pandan ke m ap di misye fin fè tout krim sa yo, l fin touye tout moun yo, e Pòl? Jodi a, ou fyè pou ap pale m de Pòl, e Pòl di nan 1 Korentyen chapitre sesi, Pòl ou bliye s on malfektè l te ye, ou bliye Pòl tiye plis moun ke Izo. Alo? Oh non ou bliye. Paske Pòl fè plis ke sa Zo fè. Paske Zo poko janm pèsekite legliz. Men Pòl ki te yon malfektè, ou wè m di mo an kreyòl, malfektè, detwi legliz, menm prezan de lanmò nan lanmò Etyèn, kote Pyè figire, prezan, bèl e byen prezan nan lanmò Etyèn. Jodi a, kè w kontan pou ap montre m Pòl, sèvitè de Dye, nou menm rele l Sen Pòl, m a di Sen Zo tou. Nou fyè jodi a, n ap pale, Zo fin tiye tout moun sa yo, li ta dwe remèt tèt li bay lapolis. E David, ki tiye yon Golyat, ki koupe tèt li de malfektè, ki rantre nan yon lame, ki pase devan Filisten, ki dechire moun, ki tiye madan li, ki pran madanm li. Nou fyè pou n ap pale moun. Dye wè David selon kè l. Oh, si Dye wè David selon kè l, Dye sipoze wè Zo selon kè l tou. Jodi a ou pa bezwen kesyone si l konvèti pou bon e si l pa konvèti pou bon. Se li k konnen l. Paske ou pa k ap kritike l pou valè mechanste l fin fè, pou valè moun li fin tchwe. Jodi a l vin rantre nan levanjil, m ap di mwen menm sa Pòl vin chèche la a. Paske Pòl fè plis ke li. Hello. Nou gen dwa pa dakò avè m, paske sa m ap di yo, wè sa m ap di la yo, yo pa pou pantè. Yo pa, ekskize m, ekskize m, wo, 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 ekskize m. Yo pa pou moun nivo ba. Yo pa pou moun omwen ki pa fè yon klas twazyèm. Si ou pa rive nan twazyèm, m pa pale de twazyèm kounye a non. M pale twazyèm lontan. Si omwen ou pa t fini high school, ou pa fè twazyèm segondè, ou p ap ka konprann nivo m ap degaje la jodi a. Ah misye, misye fou. Se nòmal w ap wè m fou paske nivo a depase w. Li p ap fasil menm, menm, menm pou konprann sa m ap di w la. Really. Then, nou tout gen Bib. An menm tan, nou gen Sentespri. Kisa w bezwen? Ou bezwen Labib oubyen ou bezwen Sentespri? Ou bezwen kisa? De chèf pa ka kòmande menm kò. Kisa w bezwen? Labib oubyen Sentespri? Fè chwa a. Direktè Bobby Joliver, Kajou Teknik, tanpri, m pral pran yon ti kout break, silvouplè. Li p ap pou lontan. Fè m konnen lè w prè. M a retounen avè l. Di m kisa w vle. Fè m konnen si w prè. So, you tell me, I'll be back, ok? Kajou Teknik! Baw! M ap vini. E l ap kontinye vale teren. L ap evolye. Wè mwen menm tonton Bicha, m pa janm rate lèmisyon sa. Ke lèmisyon Sosyete ak Pastè Makès. Caring Hearts Family Medical Center, yon etablisman modèn ki dirije pa Doktè Joceline Blanc, Doktè Odiel Jean Baptiste e Doktè Regina Jérôme. Caring Hearts deja fè anpil pale de li nan Belle Glade ak West Palm Beach. Klinik lan ekipe de plizyè blòk operatwa iltra modèn avèk de espesyalis pwofesyonèl ki dayè pale anglè, kreyòl ak espanyòl. Quand il s'agit de bay swen de sante, gen anpil lòt klinik ki egziste. Diferans ki genyen, lòt klinik yo travay pou ou. Nou menm nan Caring Hearts, nou pran swen ou. Nou trete chak grenn pasyan avèk pasyon nan yon kad ki pwòp e swanye. Caring Hearts pran plizyè asirans medikal, tankou Humana, Medicaid, Medicare, Oscar, WellCare, ak anpil lòt ankò. Caring Hearts Family Medical Center se nimewo 1 nan zafè sante. Ou si w konn kiyès ki la? Mwen se Nice Simon. Achte bwat Kajou TV, gade Kajou TV, sipòte Kajou TV, se sipòte Nice Simon. Ban mwen di ke avèk plizyè moun k ap tande m la kounye a. Gen de bagay ke m ta renmen nou bay plis enpòtans de nos jours. Gen anpil chante ke m tande e gen anpil moun ki di ke se afè teyoloji a, depi yon nèg antre nan teyoloji, li bay pwoblèm. Se nèg sa yo k kraze legliz. Kiyès ki fè Bib w ap goumen pou li a? Yon teyolojyen. Sè ke teyoloji a fè w byen. Kounye a, m pap pran nan men w pou vin di m afè lekòl teyoloji sa a se yon pwoblèm li ye, depi nèg la al lekòl, li ba ou l. Men se yon teyolojyen wi k ba w sa a. Si l pa t al lekòl teyoloji a, pa t ap ka ba w sa w ap goumen pou li a. And, si tout fwa n ap rantre, paske fò m pale avè w toujou, e jiskaprezan, paske m santi tout sa ke m ap di w, waw! Sa, c'est la parole de Dieu. La parole de Dieu n'est pas visible. Mais la parole de Dieu est au milieu de vous. Et la parole de Dieu est à l'intérieur de vous. Kote yeux chanèl p ap wè l. Let me tell you why Satan pa ka frape m. Se pa paske m gen Bib non ki fè l pa frape m. Paske Satan konn Bib la tou. Men li pa frape m paske j'ai en dedans de moi, j'ai exactement à l'intérieur de moi la parole de Dieu. C'est quoi la parole de Dieu? La parole de Dieu, se tout sa zye pa ka wè. Puisque Dieu est esprit, le Saint-Esprit est à l'intérieur de moi. Le Saint-Esprit est à l'intérieur de vous. Maintenant, moun pa ka wè l. Se lè yon moun vin eseye frape w, Sentespri konbat. Maintenant, m pa ka gen de fòs. Lòske m genyen le Sentespri anndan m, k ap gide m, ki di m fè agoch, m pa ka kanpe m ap fight avèk Sentespri avèk de vèsè. Lè Sentespri di m fè agoch, m ap fight avè l, m ap di de Bib sa a, depi yon moun pa, pa, pa branche nan Bib sa a, enben w ale paske mwen menm, m kwè nan Bib. Ou fouti. Si w kwè nan Bib, enben rete, kenbe Bib ou nan men w, ou pral nan syèl avèk Bib la. Bib pa sove w. Bib, se anndan la l ye. Paske, anpil fwa nou pa konprann ke moun ki fè Bib la, il était un homme comme moi. Si moun ki envante Bib la, kòm Louis Segond, ki pa t menm konvèti, jodi a nou fyè pou n ap rele Pastè Makès ougan a Bib. Men nou bliye ke King James te pi fon kon ougan, paske King James se te high mighty au niveau de la magie noire ki ban m yon Bib. Kounye a, si w rele m ougan a Bib, e King James, ki jan w ap rele l? Ki menm ekri Bib, ki ekri yon liv demonoloji, ki t ap ankouraje moun a pati de 1597, ki ap ankouraje moun a etidye demon e ankouraje w pou konnen ki avantaj ke demon gen ladan l, l ap dekrive ba ou tout bon sans ke demon gen ladan l. Li ba w youn an 1597, e an 1603, King James pral sòti yon lòt vèsyon demonoloji, demonology, so li fin sòti l, aprè kèk ane l pouse m labib, paske l ale nan teyoloji, Li pran yon de dwa grenn pawòl, li entèprete yon Bib ban mwen. Jodi a la a, pou m gen Bib yon nèg ki trè wo grade dans la magie noire, m di bon mwen menm Bib sa a mwen m kwè ladan l. Yon moun ki pa kwè nan Bib sa a, men ou bliye kiyès ki ba w Bib sa a, se yon nèg ki trè wo grade dans la magie noire. Jodi a w ap rele m ougan a Bib, men e Bib sa a, ou bliye se yon bòkò k ba ou l, yon nèg ki plis k yon bòkò. Hello? And nou pral twouve jwenn ke sa Louis Segond tradui, yo pa ba ou l tou. Se pa li yo ba w nan tradiksyon Louis Segond la. Bib w ap jwenn tankou La Sainte Bible, La Sainte Bible, ki ekri ladan l Louis Segond. Louis Segond pa konn anyen nan sa a non. An patan, lè w al nan sa w ap jwenn Nouvo Testaman, Louis Segond pa konn Nouvo Testaman an. Li pa t tradui Nouvo Testaman an. E dezyèmman tou, Louis Segond gentan mouri menm depi dèzane avan sa a soti. Yo itilize Louis Segond. Ban m di w yon bagay. Jodi a m ka yon moun ki koni. Epi gon moun ki pral fè yon mizik, epi l di kèt, ban m itilize non pastè Makès, ban m mete l ladan l jis pou moun ka gade l. Men sa pa vle di se mwen ki fè chante a non. Yo itilize non m pou yo pwomote mizik lan. Menm jan ou konn wè gen moun k ap fè yon konsè, li mete foto yon atis ki p ap menm prezante, jis pou l fè moun vini pou atis la, men atis la vre p ap menm prezante. Men l fè w vini kanmenm paske fòk li itilize non atis la pou l fè w vini. Se menm bagay yo fè nan Bib Louis Segond an, yo itilize non Louis Segond, men poutan Louis Segond pa konn anyen nan sa. Ok, e menm lè Louis Segond te vin kòmanse ap adapte l avèk fransè, So, si fransè vin rantre an Swis timidman, Swis fin kòmanse ap pale fransè an 1880, ke Louis Segond gentan tradui Bib la, m te di li tradui Ansyen Testaman an depi apati de 1772 a 1774, so, li pral pèmèt ke lòt Fransè ki pral vini an pa t menm yon fransè ki fyab, paske se timidman, paske fransè, pa bliye m di, mo fransè. Oubyen lang fransè a, li kreye an 1539 pa Pap Franswa Premye. Hello. Hey, m pa gen anyen nan men m la m ap li non, please. It's all here. M sonje gen yon moun ki di konsa, A, misye nèg sa a, nèg sa a tèlman gen yon filozofi k anraje sou li, m pa konn si se twòp konesans li genyen, li fou. Hey, you, ou ka di sa w vle. M pa fou. Lè w gen konesans li pouse w a fè de rechèch avanse ke ou menm panton w p ap fè. M fè anpil rechèch. Pou m fè emisyon sa a, ki se emisyon sosyete, li pran m anpil rechèch. Even though aprè doktora m an teyoloji, m pa kanpe la. Paske m pa vle devni de panten. Jodi a si ou kwè nan bib ke wi la bib se la parole de Dieu, ou kwè nan erezi se la parole de Dieu, ou pral di m kiyès ki ekri la parole de Dieu sa e kiyès ki prezante w li. Hello. Si lè w pran Nouvo Testaman ki enplante, pa bliye m te di, nan Ansyen Testaman non Jezi pa janm mansyone. Menm Ezayi yo ban m kòm pwofèt li pa janm, li pa t mansyone non Jezi. Si l pa t mansyone non Jezi, Pastè Makès, kote nèg yo jwenn non Jezi a? An 1517, apre la revolisyon de Martin Luther, pral gen Lola ki pral envante le non de Jezi an 1545. E yo enplante le non de Jezi andedan sèlman Nouvo Testaman ke w pap jwenn figire nan Ansyen Testaman. E menm liv Jenèz la, li pa t figire nan Tora a. Paske lè w gade Jenèz, w ap wè Jenèz se yon liv, yon liv fou. Se yon liv ki pèsòn pa ka konprann li. Jenèz se yon liv enplante. Se yon liv ki pa egziste, ke yo kreye foure ba ou. Sa fè Jenèz gen anpil kesyon a poze ke pèsòn pa ka reponn. Ou pral poze m yon kesyon, men Dye lage de mesye dam nan jaden an. Kòman Satan fè antre nan jaden an? Ah, se yon kesyon pou ta reponn. Se yon liv fou. Ey, bon, si Satan rantre, tout lè Satan ap fè konvèsasyon a mesye dam yo, kot Bondye te ye? Ah, se dezyèm kesyon pou m poze. Ok, bon, si ou di m konsa ke, en, pourvu ke yo manje fruit du bien et du mal, w ap mete yo deyò nan jaden an. Men, yo te toutouni, men si yo pa t manje fruit du bien et du mal, kijan yo t ap fè konnen ke yo nu pou yo fè sèks? Kòman yo t ap fè gen feeling? Ah, lwen de la, pèsòn pa t ap di m. Jenèz ofri m yo mete mesyedam yo deyò nan jaden an, yo mete zanj gadyen k ap veye l. Aprè l di m, bon, Kayen pati, Kayen jwenn fanm, li fè pitit. Men fò m t ap kesyone Jenèz, m gen anpil kesyon m ta kesyone Jenèz. But yo ba w des histoires inventées. Jiskaske yo fè w konprann latè ranpli pa de moun. Ki de moun? Pa Adan e Èv latè ranpli? Adan e Èv ki mete tout moun sa yo sou latè, ki fè Ayisyen, ki fè Ameriken, ki fè Chinwa, ki fè tout sa, Adan e Èv. Adan e Èv ki mete je chire, ki mete, kòman m te ka di, je blond, Adan e Èv ki mete yo. Alò, pami pitit ayisyen yo, lè yon manman fè 6 pitit, chak 6 la soti yon jan, gen ki soti blanch, gen ki soti je chire, gen ki soti je blond, gen ki soti cheve long, gen ki soti cheve grenn. Chak fè, chak soti yon bagay. Nou vle fè m konprann ke se Adan e Èv ki met tout moun sa yo sou latè? Eee. Ayayay. Ayayay. An ou pral di m, se ke ou ban m Bondye nan Adan e Èv la, li detwi latè. Kounye a fanmi Noye pral kontinye met moun sa yo latè. Kounye a ou pral di m konsa ke lang, lang, Bondye mete konfizyon, Bondye kòmanse kreye lang a Towo Babèl. Wa di ti panten parèy ou bagay sa. Towo Babèl, m pa di w fransè, fransè kreye an 1539, so pa Franswa premye, ki kote fransè te twouve nan Towo Babèl? Kreyòl m ap pale la jodi a la, kreyòl, kreyòl se Aristide wi ki, ki vin bay Ayisyen kreyòl, ki mete l kòm on lang wi. Kreyòl se on dyalèk wi l te ye. Kreyòl derive de plizyè lang wi. Ki kote l soti nan Towo Babèl la? So anglè derive pa, pa, pa alman ansyen, pa la lang, so woman, women, sorry. So, majorite lang derive pa yon lòt lang. Kounye a w pral fè m konnen se nan Tour Babèl te gen anglè, te gen espayòl, te gen sesi, te gen sela? Really? Huh? Oh, kreyòl ayisyen ap pale a, se nan Tour Babèl tou yo te, konfizyon an te ye? E men menm mwen mande, ou konn, ou konn pwoblèm mwen, se kòmsi pa mande mwen menm gen de panten, lè y ap li yon bagay, yo fin li l, èske yo pa kesyone l? Si se mwen menm ki di yon bagay, nou la pou n joure m, men lè Bib la di nou yon bagay tou, nou pa kesyone l? Ey, ban mwen di sa pou tout moun. Pastè Makès kwè nan Bondye. M pa ni joure Bondye, m renmen Bondye. E jiskaprezan se Bondye ki kenbe m. E si Dye pa t kenbe m, m pa t ap egziste ankò, m pa t ap la. Pou valè bagay nou fè nan kò m. Pou valè bagay nou fè pou detwi m. Se ke m ap montre w m gen Bondye pase w. Ou wè m w ap joure ougan, m gen Bondye pase w. Paske m tèlman gen Bondye pase w, m rann w ap di betiz. Ou against mwen chak jou, men Dye fè m kanpe. Sa vle di m gen Bondye pase w. Ou pouse m pou m tonbe, ou pa wè m ret kanpe, sèke Dye pa m nan fè m kanpe. Enben, si m se ougan a Bib, enben ougan an bon pou mwen paske l fè m kanpe. Ou menm w ap toujou la pou kritike, pou joure, paske se sèl sa Bondye met nan bouch ou se joure. Se sa Dye pa w la ba ou, se joure. So then, si tout fwa m ap sèvi yon Dye ki anndan yon liv, ah, enben, m pa bezwen joure ougan yo ki gen yon mouchwa dèyè pòch yo. Paske ougan an, lè l gen yon pwoblèm, li rale mouchwa l, li ba w, ba w, ba w. Ou menm lè w gen yon pwoblèm, e pa Bib ou rale tou? Ki diferans ki genyen? Ougan an rale sekrè l, ou menm ou rale sekrè w. Ban m di w yon bagay, ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa lè masonlòj enterese a Bib konsa? Ou pa janm eseye poze tèt ou kesyon poukisa menm nan kay badji a, kote moun yo ap fè maji a, yo itilize Bib, ou pa janm poze tèt ou kesyon sa? Ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa menm yon moun fou li pote yon bib epi bib la pa fè tèt li dwat? Ou pa janm poze tèt ou kesyon ke nan menm bib sa a, lè w li, li di w nan lach de lalyans lan, pandan y ap transpòte l soti nan dezè a, y ap pote l ale pou yo antre Kanaan avè l, li fon w panche, e gen yon ti malere podyab k ale pou l pran l, manyen l manyen lach la sèlman fyèl li pete l tonbe kote l ye a. Poutan men yon bib nan men m, men ou rele m ougan a bib, bon oke bon. Ou di m la Bib se la parole de Dieu? Men. Kounye a men l nan men m. Ok. So si la Bib osi gen fòs. Se de paj ke m ka rale yon paj, m chire l. Men! Sa k anndan m nan pa ka chire. Hello. Levanjil Dye k anndan m nan w pa ka chire l paske m ap mouri, m ap mouri avè l anndan m. Si vòlè pran m, vòlè ap pran m avè l. M ap vwayaje, m vwayaje avè l anndan m. M tonbe nan dlo, m nan dlo a, li anndan m, avè m. M nan koma, li nan koma a avè m. So m ap mache, li mache avè m. Mwen nan travay, li travay avè m. M ap dòmi, m pa konn sa k pase, se ti frè lanmò, pa konn sa nou di, li dòmi avè m. Si ou kwè nan bib, ou mèt kite Bondye. Paske Dye jalou. M pral di yon bagay. Paske se men yo ki twouble. Men yo tèlman twouble. Paske gen de bagay, ou wè Bondye sa a. Ou wè Bondye sa a. Dèfwa gen bagay lè l ap fè. Li konn fè yo di de bagay ke moun pa konprann wi. Pandan Bib la nan men m nan, m ap di w kèk bagay ki ladan l. M t ap li, m ap chèche l ba ou wi, nan Actes des Apôtres. Nan Actes des Apôtres chapitre 7. M ap li nan vèsè 48. Ou wè pandan l nan menm nan? Actes chapitre 7, nan vèsè 48. Men sa l di, Mais le Très-Haut n'habite pas dans ce qui est fait de main d'homme, comme dit le prophète. Reli l ankò. Mais le Très-Haut n'habite pas dans ce qui est fait de main d'homme, comme dit le prophète. Ou vle m di l klè? Ban m di l an kreyòl pou ou. Men Trèwo a, li pa abite nan anyen ki fèt avèk men lòm. Hello? Hein? Hello? Nou tande m? Bon kreyòl la, Dye Trèwo a, oh, genlè se erè yo fè yo mete l. Ah, men, fò Bondye ta manyen fè yo fè yon erè tou. So, omwen, nan, nan bay manti pou yo mete yon verite ladan l. Men le Très-Haut! Ay, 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 pou panten k pa konprann fransè yo de tèt krez wi, panten yo wi. Li di, mais le Très-Haut n'habite pas. M depoze l. Kounye a, si w di m sa se la parole de Dieu, e m pral di men, menm Bib la ankò li di, Dye pa abite nan anyen ki fèt avèk men lòm. Kiyès ki fè sa a? Lòm oubyen Sentespri? Hello? Kòman Dye pral fè abite nan yon liv konsa? Sa pa ka dekri Bondye. Dye plis ke sa. Dye m konnen an, li vo plis ke sa. Yon liv ki ka vin chifonnen aprè. Ou pa al ann Izrayèl pou wè les tables de la loi, kòman yo mete l nan mize. Ki fè w panse si Bib la te osi, ekskize m sa m ap di a, osi enpòtan, li t ap nan men tout vye malere? Alò, li t ap desann Ayiti nan men tout vye pòv? An, ou panse si Bib la te osi bon, ou panse se nan men malere yo t ap lage li nan tout bagay yo? Hein? An ou panse l t ap nan men nou tout, tout vye pòv, tout malere, tout moun ki pa konn li, ni sa k konn li? An ou panse si Bib la te gen yon bagay ki bay ladan l, yo t ap lage l nan men w? Gade pou w wè si yo ba w zam. Al nan leta, mande yon zam pou w wè, pou w wè si yo p ap mande w fò w gen lisans pou li, ou gen yon pakèt training pou w pran. Al mande yon bib pou w wè si yo p ap di w monchè men l vann nan mache a al achte l. Hello? Hello. Jodi a, m pa pral rete twòp paske m sanse tèmine. M pa vle di w twòp bagay nan yon sèl jou. Petèt ban m kite anpil lòt enfòmasyon ke m genyen pou dimanch pwochen. Se si ke m p ap ka fin ba w tout bagay jodi a, m pa vle w twouble. M ba w anpil, m ba w ase. Je me nomme Marquez Zumeran. Ou pa oblije di pastè Marquez Zumeran. Paske depi w wè pastè, ou wè vòlè, ou wè bakoulou, ou wè asasen, ou wè ougan, ou wè kadejakè, ou wè tout. Dayè pastè gen tout non. Men! Ou mèt rele m Marquez jan w vle. That's me. Mwen fyè pou m ka kanpe devan w jodi a. Ou ka jalou kont mwen paske m la, men w pa ka la. So pa fè jalouzi paske paran m oubyen Dye te ede m pou m ka fè rechèch. Pou w fè rechèch fò w ka li. E fò w retire anpil erezi nan tèt ou pou w fè l. Ou pa oblije joure m ni di m de bagay ke w pa renmen si m di w de enfòmasyon. Ou pa oblije di m pa kretyen pou sa. Wi m se yon sèvitè Bondye paske m kwè nan Bondye. M gen dwa pa kwè nan sa yo ekri ban mwen, men m kwè nan yon Dye. E mwen renmen l. Jiskaprezan l ap veye m, l ap gade m. E ou menm ki di m m pa konvèti, m pa kwè nan Bondye a, Dye demanti w. Paske m te di l talè a, pou valè bagay ke w fè dèyè m pou kraze m, si Dye pa t avè m, ou t ap pran m deja. Si w ap reyalize, majorite sa nou fè, m pa pran ladan yo. Chèche tchwe m, m pa pran ladan l. Fè konplo, m pa pran ladan l. Tout sa nou fè, m pa pran ladan yo. Se paske m gen yon Dye k ap veye m e se paske m kwè nan Dye. Jodi a si w vle retire Bondye nan lavi m, ou vle di misye pa gen Bondye nan vi l, misye se yon ougan a bib, it's ok, that's fine. Si w vle di bon nèg sa mwen m pap tande l paske nèg sa pa gen levanjil, m pa kwè nèg sa se yon kretyen, it's ok. So stay the way you are. Rete moun ou ye a, rete kote w ye a. So kite m kontinye nan liy mwen. So at the end of the day, pi devan nou pral wè kiyès ki te gen rezon. So for now, ou bezwen Sentespri, ou bezwen labib, ou pa ka gen 2. Paske kò a pa ka gide pa 2. Kò a dwe gide pa youn. Either ke w gen Bib, ou pa bezwen Sentespri. Kontinye li labib, viv pa grenn vèsè labib. Men si w bezwen Sentespri, se pou w ba l chans pou l gide w, fon depoze Bib. Ou pa ka gen 2 an menm tan. Ou pa ka di m bezwen Sentespri pou ouvri je m sou Bib. Sentespri pa pou ouvri je m sou dè zistwa pase. Sentespri ap ouvri zye m kòman Dye vle m viv. Dye pa vle m viv selon Pòl, men Dye vle m viv selon mond prezan, selon syèkle prezan ke m ap viv la a. Jodi a m ap viv an 2022. M pa kwè Dye pral fè m aplike presèp Pòl an 2022. So Sentespri anndan m, lè m ap moute yon avyon, Pòl pa t janm gen chans moute avyon. Sè ke Sentespri la pou l kore m, pou l gide m pandan m nan avyon an. L ap ede m, l ap kenbe avyon an, ke l pa t janm gen chans fè pou Pòl. Pòl pa t janm moute avyon. Dayè m di tout moun, m eklere pase Pòl. M eklere pase Pòl wi. Paske m ka gen telefòn flat, m ka gen telefòn touch screen, Pòl pa t konnen l. M eklere pase Pòl. Si jodi a ou vle m viv selon grenn vèsè w la, kenbe l pou ou. So kite m viv selon jan Sentespri ki anndan m nan vle gide m. E se la l twòp pou ou a. Paske nan viv pa grenn vèsè, w ap fini pa mizerab. Ou p ap rive pi lwen ke pwent nen w. Paske osi lontan ke w viv selon grenn vèsè, w ap toujou viv dans le passé. Hello? Osi lontan ke w ap viv selon grenn vèsè, w ap toujou viv dans le passé. Mwen menm, m ap toujou viv dans le présent. Tu vois? Ou wè sa k sou mwen la a? Ou wè Pòl te konn met sa a? Jodi a, si m ap gade sou Pòl, m pral wè ne vous conformez pas au siècle présent, m pral wè sa a se pou dyab li ye, m p ap mete l. E nou ipokrit. N ap viv selon le passé, gwo Infiniti nou nan men nou, n ap start machin nou. Gwo telefòn iPhone nou nan men nou, iPhone 12, iPhone 15, iPhone 20, tout nan men nou. Pòl te konn iPhone, e tant nou ipokrit. So n ap pale m de vèsè Pòl, pandan ke gwo iPhone nou nan men nou. Se espre nou fè. Pòl, avèk iPhone nan nan men w, epi w gen kè w ap pale m de Pòl. A Pòl te dwe pase avèk yon bò zòrèy ou, monchè. Sa se ipokrit li ye. Ou vin avèk Labib nan men m, Labib di tèl bagay. Pandan w ap montre m Labib di tèl bagay la, nan kisa w ap pale avè m? Sou videyo kòl. Hello? Videyo kòl la, li nan syèk prezan li ye wi, tonton. Hey panten! Li pa nan syèk Pòl la non. Se nan syèk prezan an wi. Hey, li pa di w ne vous conformez pas au siècle présent. Videyo kòl se nan syèk prezan li ye wi panten. So lè w chita nan videyo kòl epi w ap pale m de Pòl, an menm tan Pòl lanmò w ap pale m de syèk prezan, ou trayi Pòl wi. Ou trayi Pòl. Gade, si w vle viv selon Pòl, pa itilize telefòn panten, pa itilize machin paske se syèk prezan li ye. Pa monte avyon paske se syèk prezan yo ye panten. Pa itilize microwave, pa itilize frijidè, pa itilize iPhone paske se syèk prezan yo ye vye frè. Pa itilize blenndè paske se syèk prezan yo ye. Pòl pa t konnen l nan moman l t ap viv la. Jodi a ou pa ka pale m de Bib avèk ne vous conformez pas au siècle présent. W ap pale m de Pòl an menm tan. Ou gen yon gwo televizyon flat screen lakay ou, epi w ap pale de Pòl, Pòl te gen televizyon. Jodi a, li lè li tan pou zye nou ouvri pou nou wè ki a ki nivo ipokrizi nou menm nan levanjil li rive. Paske n ap preche sa nou pa ye e n ap preche sa nou pa ka fè. Kòm m toujou di l toutan. M p ap mete m a lemond panten. Vous êtes né dans le monde. E w ap mouri nan lemond. W ap viv nan lemond. W ap manje nan lemond. Si w ap pale m pa vle mete m nan afè lemond, al viv nan lespas. Panten, oubyen al viv anba dlo. So, maintenant, si w ap viv selon des textes, viv selon des textes. Mwen menm m ap viv selon le Saint-Esprit. M ap kite le Saint-Esprit gide m. Jodi a, di m sa w vle. Di m sanwont, m pa gen pwoblèm non. Paske sa m ap, sa k ap sot nan bouch mwen ka boule w vre wi. So w ka di m sanwont vre. Di m sa w vle. Paske sa k ap sot yo e dife yo ye wi. Yo ka boule w vre wi. Paske nivo w pa atenn li. Ki, ou konn sèl sa w ka di m? Sanwont. Sanwont sa sou moun toujou. Se sa sèlman w ka di paske se nivo w. Men mwen nivo sa m ap ba w la, li pa nivo sanwont. Paske si m te sanwont, moun ki sanwont, se moun k ap panse yo David, pandan ke l p ap fè sa David ap fè. So l ap panse yo yon seri de bagay ke li menm li p ap fè. Jodi a, moun ka panse yo, epit ki di ne vous conformez pas au siècle présent, Labib di pa mele avèk anyen lemond lan, al gad lakay li pou wè bèl salon l genyen ke l achte, bagay nèf, bagay modèn, al gade pou wè kòman kay li gwo èkondisyone, bagay, bagay modèn, kay li byen fèt, avèk fenn k ap vire anlè l, wou, wou, wi, wi, wou, fenn ap vire. Si w gade fou l pou wè, e pa fou ak limen, limen, limen bwapen non, e pa bagay chabon non, se fou peze tèk Li limen, epi ipokrit sa vin ap pale m de ne vous conformez pas au siècle présent. Epi m ap kwè w? Ou vle m kwè nan levanjil ou? Kajou Teknik. Mèsi tande. Gade, gade, wè, wè, wè ipokrit sa yo, kenbe yo pou nou. Paske jiskaprezan pandan m ap pale w la la, m pa gon panten la k ka vin preche m levanjil. You know why? Because sa w ap preche m nan, ou pa viv li. Ou pa ka vin preche m levanjil avèk yon telefòn nan men w. Pa ban mwen l. Depoze l avan, ou pa bezwen l. Ou pa kab vin preche m levanjil epi w ap monte machin, machin ou nan men w ap pake, w ap vin preche m levanjil. Ki kote machin ekri nan Bib la? Ki kote w jwenn machin nan Bib la? Se lemond wi k kreye Bib la, ki kreye machin nan. Se anndan mond lan wi l fèt. Hein? Ou gen lè panse pou lemond se nan bal sèlman pou w ale. Ah depi m al nan bal, m al nan maji, lè sa m nan lemond. Ou nan lemond wi vye frè. Ou antre nan yon dilè machin ou achte yon Toyota. Toyota pa t pastè non. So, mentenan, si ou vle kritike levanjil, kritike tèt ou dabò. Pa wè moun pou ap vin di m ap kritike moun, men kritike tèt ou dabò. Menm jan m ap gade ak yon seri de panten jodi a, ki kanpe monte sou Facebook, ap monte live, fè live, lontan yo te di Facebook se te bagay dyab, lontan wi, yo te di Facebook se te bagay dyab, jodi a yo pran Facebook pou yo, yo achte l lajan kontan, epi panten sa yo ap vin preche m, Ou pa mete w nan bagay lemond, chak jou m wè y ap fè de kòmantè, fè de pòs, nan kisa y ap fè pòs la, nan yon sit ke lemond kreye, nan yon sit ke lemond ladan l, nan yon sit ke ougan ladan l, tout moun ladan l, yo monte sou Facebook, y ap fè de pòs, y ap kritike, di wi, gade bagay, ou pa kab sèvi Bondye pou nan bagay lemond, e Facebook sa w ap fè ladan l? Sa w ap fè ladan l? Pa lemond li ye. Pa lemond ki kreye l. Nèg ki fè Facebook la pa pastè, li pa legliz, li pa dyak, li pa predikatè, li pa evanjelis, li pa dyak, li pa anyen. Ou fyè toutan chita dèyè telefòn ou, klik, m ap fè de pòs, klik, fè kòmantè, klik, ap pose, pose, pose. M renmen wè yo konsa, des hypocrites, bann ipokrit. Nou poko janm konn sa k lemond. N ap kritike lemond, nou pa konn sa k lemond. Ou poko janm wè sa? Panten yo ap kritike lemond, pandan ke yo pa konn sa k lemond. Si yo te konn sa k lemond, yo t ap humm. W ap manje yon pakèt vye manje yo pran foure van ladan li, yon pakèt vye vann yo pouuh, yo plen lavan, jodi a m p ap mele nan afè lemond. Vye manje w ap manje a, vye manje van li ye wi. W ap parèt la nan McDonald, yo ba w yon seri de vye mak, vye bagay lè w ap achte double cheeseburger pa vre, peze bagay lòm kreye. Sa se vye peze, yon seri de vyann peze, bagay ka ba w gwo vant wi, bagay ka tchonèt wi. Ou chita ladan yo, bouch ou bon ladan yo, men gwòsè machwè w, epi w ap rele, m p ap patisipe nan afè lemond. Vye cheeseburger a nan bouch ou wi. Ou nan Wendy's, ou nan tout bagay wi. W ap, w ap achte ti nognoz mete lakay ou, w ap achte coffee maker pou w ap fè kafe, m p ap patisipe nan anyen lemond. Men nou sanwont nou menm. Nou sanwont. Si nou vle preche moun levanjil, vini dirèk. An dotre tèm, lè w vle preche moun levanjil, pa di l Jezi renmen l. Jezi renmen tout moun. Because love, God's love, it's not conditional. God loves it's unconditional. Pa di moun nan Jezi renmen l. Se pa fò l vini pou Jezi renmen l. Jezi renmen tout moun. Sispann al di moun Jezi renmen w. Wi Jezi renmen l. Se sa k fè l ap viv. Paske manman l pote l 9 mwa menm jan avè w. Manman l pouse l menm jan avè w. Manman l ba l tete menm jan avè w. Si Jezi pa t renmen l, ou panse l t ap viv? Ou panse l t ap la? Lè lapli a tonbe, l pa tonbe nan jaden mechan an tou? Alò Dye pa renmen mechan an? Lè w kanpe pou w preche mechan an, w al di l, Jezi renmen w vini konvèti a. Li pa bezwen konvèti pou Jezi renmen l. Paske lanmou an, mwen menm mwen siyen Dumeran, m met sa m toujou Dumeran, m abiye an vès m toujou Dumeran, m mete bout chòt m toujou Dumeran. Sèke Dumeran an la tache sou do m. Jezi renmen moun nan menm lè l kay ougan an, menm lè l se bòkò, Jezi still renmen l. E sa k fè lè l bloke kòm bòkò, depi l rele Bondye, Bondye vini. Ou menm depi kilè w ap mache nan jèn, panten, ipokrit. Direktè pa m, m prale wi. Eskize m wi. M a gentan fè pwomosyon yon lòt lè, but panten yo nève m. Direktè pa m ou prè? So, an verite, mwen m youn nan bagay ke m ap di nou jodi a, avan w preche moun levanjil, kite Facebook, kite WhatsApp, kite Instagram, kite telefòn, remèt yo, epi vin preche m levanjil, remèt machin nan. Panten, m ale. Ipokrit. Wè mwen menm tonton bicha m pa janm rate lèmisyon sa ke lèmisyon sosyete ake pastè makès. Hi Miss Rosanna, can you fold this for me please? Thank you. You're welcome. Okay. JES ki chita nan 3923 Lake Road nan Palm Springs nan, depi w di tax, bookkeeping, accounting, real estate, asirans, se de JES ke w ap pale. Yo spesyalize yo nan fè taks e yo chaje w pi ba pase tout kote w ka al fè taks. Yon pakèt pwofesyonèl k ap prepare taks ou san erè. E ou mèt kwè m, dosye w p ap nan lari. Yo pa la sèlman nan sezon taks non. Ou menm ki gen biznis, ki gen legliz, ou menm k ap travay a tèt ou, sa vle di ki gen 1099, kèlkeswa kote w ye a, menm lè w t ap viv nan yon lòt state, JES ka prepare taks la pou ou. Jis rele yo nan nimewo sa a, 561 335 35 56 oubyen 561 837 12 31. Pa bliye non, m di w JES chaje pi ba pase tout kote. Epi pa bliye JES bay klas pou moun ki ta renmen konn fè taks pou ane sa a. Adrès la se 3923 Lake Road nan Palm Springs nan, nan pòt 201 an. Pa bliye, telefòn nan se 561 335 35 56 oubyen fè 561 837 12 31. Nan JES, se 100 pousan satisfaksyon garanti epi m ale. Ou si w konn kiyès ki la? Mwen se Nice Simon. Achte bwat Kajou TV, gade Kajou TV, sipòte Kajou TV, se sipòte Nice Simon. Lajenès vin tande. Yo di kovid ale, men se pa vre. Viris la la, l ap mite, l ap transfòme e l ap kontinye vale teren. L ap evolye rapidman e se nou tout ki pou mobilize pou nou kwape kowonaviris sa a. An nou kontinye pran tout mezi prekosyon nou te konn pran deja yo. Si w poko vaksinen, al pran vaksen w. Si w te pran 2 premye dòz ou, al pran boustè. Toujou sonje mete mask. Lave men w souvan. Evite al nan foul si w deja gen pwoblèm sante. Ranfòse sistèm iminite w, respekte konsiy CDC e rekòmandasyon yo fè nan leta kote w ap viv la. Kowonaviris la li nan mitan nou toujou, li pa oblije fatal, alò se mèt kò ki pou veye kò. Mesaj sa a se United Front of the Haitian Diaspora ki pote l pou nou nan konjonksyon avèk kokennchenn travay l ap fè avèk Morehouse School of Medicine. Pou plis enfòmasyon, vizite sit entènèt yo nan www.haitianunitedfront.org ou ncrn.msm.edu oubyen rele yo nan 202 918 69 92. Nou tout ta plen pou yon sèl koze, jwenn yon bon salon de beauté. Ebyen, JB Hair Design Plus pote solisyon pou nou. E n ap jwenn full sèvis, tankou lavaj et traitement de cheveux, pose de tissage, pose de mèches sur les cheveux, installation de crochet, coupe de cheveux homme, femme. E ou menm kòm barber pwofesyonèl k ap chèche yon plas pou travay, nou gen chèz disponib pou ou. Medam, JB Design Plus ap fè tèt nou bèl, JB Boutique ap depoze fashion sou nou. Pou plis enfòmasyon, kontakte JB Hair Design Plus nan 561 271 12 15. Êtes-vous un propriétaire d'entreprise qui fait partie de notre communauté haïtienne dynamique en Floride et dans les Caraïbes? Si tel est le cas, vous avez probablement remarqué à quel point la vidéo devient importante en matière de marketing, de vente et de capture de souvenirs. En fait, l'utilisation de la vidéo est récemment devenue une attente des clients dans le monde entier. Et que vous le sachiez ou non, vous avez une histoire inspirante mais non contée. Votre point de vue unique sur le travail, la vie et tout le reste. Mais avec tout le monde qui crée du contenu en ligne maintenant, il est presque impossible de se démarquer. C'est pourquoi vous avez besoin de Lens Magic de Kajou TV, des services de production vidéo auxquels vous pouvez faire confiance. Des courts et longs films, des émissions de télévision aux événements en direct, au contenu des médias sociaux, aux occasions spéciales, quels que soient vos besoins vidéo, aucun projet n'est trop grand ou petit. Lens Magic utilise uniquement les dernières technologies et équipements pour ravir nos clients à chaque fois. Notre excellente réputation au sein de la communauté est basée sur d'innombrables projets réussis, réalisés au cours des 20 dernières années dans toute la Floride, Haïti et les Caraïbes. Et en plus, nos forfaits flexibles garantissent aux clients la meilleure qualité à des prix abordables. Alors qu'est-ce que vous attendez? Visitez kajoutv.tv et découvrez comment vous pouvez utiliser la vidéo pour mieux raconter vos histoires. Machè, m genlè ap kite nèg sa. Poukisa? Nèg la pa ka bay anyen non. Tout tan se plenyen. Kisa? Ou menm jan avè m, bouch sèlman l genyen, anyen l pa ka fè. Ah medam, ban m eksplike nou, ban m di nou byen, gen yon pwodui sou mache a ki rele Vita Tonic for Men. Vita Tonic for Men se yon miltivitamin a baz de plant k ap ranfòse sistèm gason an, k ap anpeche ke l gen pwoblèm pwostat. Li gen yon seri de engredyan ladan l, se tèt chaje. Li gen ginseng, tribulus, licorice, ginkgo biloba, epi saw palmetto k ap anpeche mesye yo gen pwostat. 2 ons maten, 2 ons aswè. Se yon fòm de sipleman alimantè. Epi tou, lè w pral jwe match la, pou w ka byen prepare, ou pran yon Super Powerful Vita Tonic for Men avèk Super Powerful. Ou pran Vita Tonic lan chak jou, epi lè w pral prepare pou al kòmanse match ou, ou pran Super Powerful la ki trè efikas. Papa Rosie! Mèsi anpil cheri! Pou plis enfòmasyon rele 561 929 62 82. Welcome to Market Store and Beauty Supply. Nan store sa a, w ap jwenn savon ak tout krèm yo. Si w gen tach, gwo boul leve nan kò w, ou gen mak pitit, si kout men w yo ak tout dwèt ou yo tou nwa, nan Market Store nou gen krèm ki ka ede w. Pou pati cheve a menm, nou gen tout kalite cheve, tankou Human Hair, sa k rele 100 pou 100 imen an, w ap jwenn li nan Market Store. Pafen pou fanm, pafen pou gason, n ap jwenn yo a gogo. Rèd Trankil spray a, spray ki bon pou pinèz la, ak ti pomad doulè a, Gason ki mò lòlò yo, gen pou nou tou wi nan Market Store and Beauty Supply. Gen Super Powerful ak likid ki rele gwo pilon an. Gade mesye, pran l 30 minit avan match la, ou la pou 4 mitan. Woy, medam yo mele! W ap vwayaje, pa gen limyè. Nan Market Store w ap jwenn yon seri de ti pano solè, li bon pou chaje telefòn ou ak solèy lè w ka fè l. Nan 3923 Lake Road, Suite 201, nan Palm Springs, Florida 33461 an. Mesye dam, se la n ap jwenn poud, woulo, tout kalite enstriman pou zong e pou cheve. 561 284 62 73. Market Store ouvri de lundi a vendredi, 10 è pou 6 è, lè samdi menm, nou ouvri de midi jiska 6 è. Jou dimanch nou close. Welcome to Market Store! Caring Hearts Family Medical Center, yon etablisman modèn ki dirije pa Doktè Joceline Blanc, Doktè Odiel Jean Baptiste e Doktè Regina Jérôme. Caring Hearts deja fè anpil pale de li nan Belle Glade ak West Palm Beach. Klinik la ekipe de plizyè blòk operatwa ultra modèn avèk de espesyalis pwofesyonèl ki dayè pale anglè, kreyòl ak espanyòl. Quand il s'agit de bay swen de sante, gen anpil lòt klinik ki egziste. Diferans ki genyen, lòt klinik yo travay pou ou. Nou menm nan Caring Hearts, nou pran swen ou. Nou trete chak grenn pasyan avèk pasyon nan yon kad ki pwòp e swanye. Caring Hearts pran plizyè asirans medikal, tankou Humana, Medicaid, Medicare, Oscar, Wellcare, ak anpil lòt ankò. Caring Hearts Family Medical Center se nimewo 1 nan zafè sante. Wè mwen menm Tonton Bicha, m pa janm rate lèmisyon sa. Ke lèmisyon Sosyete ak Pastè Makès. Hi, Miss Rosanna. Can you fold this for me, please? Thank you. You're welcome. Okay. JES ki chita nan 3923 Lake Road nan Palm Springs nan, depi w di tax, bookkeeping, accounting, real estate, asirans, se de JES ke w ap pale. Yo spesyalize yo nan fè taks e yo chaje w pi ba pase tout kote w ka al fè taks. Yon pakèt pwofesyonèl k ap prepare taks ou san erè. E ou mèt kwè m, dosye w p ap nan lari. Yo pa la sèlman nan sezon taks non. Ou menm ki gen biznis, ki gen legliz, ou menm k ap travay a tèt ou, sa vle di ki gen 1099, kèlkeswa kote w ye a, menm lè w t ap viv nan yon lòt state, JES ka prepare taks la pou ou. Jis rele yo nan nimewo sa a, 561 335 35 56 oubyen 561 837 12 31. Pa bliye non, m di w JES chaje pi ba pase tout kote. Epi pa bliye JES bay klas pou moun ki ta renmen konn fè taks pou ane sa a. Adrès la se 3923 Lake Road nan Palm Springs nan, nan pòt 201 an. Pa bliye, telefòn nan se 561 335 35 56 oubyen fè 561 837 12 31. Nan JES, se 100 pousan satisfaksyon garanti epi m ale. Ou si w konn kiyès ki la? Mwen se Nice Simon. Achte bwat Kajou TV, gade Kajou TV, sipòte Kajou TV, se sipòte Nice Simon. Lajenès vin tande. Yo di kovid ale, men se pa vre. Viris la la, l ap mite, l ap transfòme e l ap kontinye vale teren. L ap evolye rapidman e se nou tout ki pou mobilize pou nou kwape kowonaviris sa a. Ann nou kontinye pran tout mezi prekosyon nou te konn pran deja yo. Si w poko vaksinen, al pran vaksen w. Si w te pran 2 premye dòz ou, al pran boustè. Toujou sonje mete mask. Lave men w souvan. Evite al nan foul si w deja gen pwoblèm sante. Ranfòse sistèm iminite w, respekte konsiy CDC e rekòmandasyon yo fè nan leta kote w ap viv la. Kowonaviris la li nan mitan nou toujou, li pa oblije fatal, alò se mèt kò ki pou veye kò. Mesaj sa a se United Front of the Haitian Diaspora ki pote l pou nou nan konjonksyon avèk kokennchenn travay l ap fè avèk Morehouse School of Medicine. Pou plis enfòmasyon, vizite sit entènèt yo nan www.haitianunitedfront.org ou ncrn.msm.edu oubyen rele yo nan 202 918 69 92. Nou tout t ap plenyen pou yon sèl koze, jwenn yon bon salon de beauté. Ebyen, JB Hair Design Plus pote solisyon pou nou. E n ap jwenn full sèvis, tankou lavaj et traitement de cheveux, pose de tissage, pose de mèches sur les cheveux, installation de crochet, coupe de cheveux homme, femme. E ou menm kòm barber pwofesyonèl k ap chèche yon plas pou travay, nou gen chèz disponib pou ou. Medam, JB Design Plus ap fè tèt nou bèl, JB Boutique ap depoze fashion sou nou. Pou plis enfòmasyon, kontakte JB Hair Design Plus nan 561 271 12 15. Êtes-vous un propriétaire d'entreprise qui fait partie de notre communauté haïtienne dynamique en Floride et dans les Caraïbes ? Si tel est le cas, vous avez probablement remarqué à quel point la vidéo devient importante en matière de marketing, de vente et de capture de souvenirs. En fait, l'utilisation de la vidéo est récemment devenue une attente des clients dans le monde entier. Et que vous le sachiez ou non, vous avez une histoire inspirante mais non contée. Votre point de vue unique sur le travail, la vie et tout le reste. Mais avec tout le monde qui crée du contenu en ligne maintenant, il est presque impossible de se démarquer. C'est pourquoi vous avez besoin de Lens Magic de Kajou TV, des services de production vidéo auxquels vous pouvez faire confiance. Des courts et longs films, des émissions de télévision aux événements en direct, au contenu des médias sociaux, aux occasions spéciales, quels que soient vos besoins vidéo, aucun projet n'est trop grand ou petit. Lens Magic utilise uniquement les dernières technologies et équipements pour ravir nos clients à chaque fois. Notre excellente réputation au sein de la communauté est basée sur d'innombrables projets réussis, réalisés au cours des 20 dernières années dans toute la Floride, Haïti et les Caraïbes. Et en plus, nos forfaits flexibles garantissent aux clients la meilleure qualité à des prix abordables. Alors qu'est-ce que vous attendez ? Visitez kajoutv.tv et découvrez comment vous pouvez utiliser la vidéo pour mieux raconter vos histoires. Machè, m genlè ap kite nèg sa. Poukisa? Nèg la pa ka bay anyen non. Tout tan se plenyen. Kisa ou menm jan avè m, bouch sèlman l genyen, anyen l pa ka fè. Ah medam, ban m eksplike nou, ban m di nou byen, gen yon pwodui sou mache a ki rele Vitatonic for Men. Vitatonic for Men se yon miltivitamin a baz de plant k ap ranfòse sistèm gason an, k ap anpeche ke l gen pwoblèm pwostat. Li gen yon seri de engredyan ladan l, se tèt chaje. Li gen ginseng, tribulus, licorice, ginkgo biloba, epi saw palmetto k ap anpeche mesye yo gen pwostat. 2 ons maten, 2 ons aswè. Se yon fòm de sipleman alimantè. Epi tou, lè w pral jwe match la, pou w ka byen prepare, ou pran yon Super Powerful Vitatonic for Men avèk Super Powerful. Ou pran Vitatonic lan chak jou, epi lè w pral prepare pou al kòmanse match ou, ou pran Super Powerful la ki trè efikas. Papa Rosie, mèsi anpil cheri. Pou plis enfòmasyon rele 561 929 62 82. Welcome to Market Store and Beauty Supply. Nan store sa a, w ap jwenn savon ak tout krèm yo. Si w gen tach, gwo boul leve nan kò w, ou gen mak pitit, si kout men w yo ak tout dwèt ou yo tou nwa, nan Market Store nou gen krèm ki ka ede w. Pou pati cheve a menm, nou gen tout kalite cheve, tankou human hair, sa k rele 100% imen an, w ap jwenn li nan Market Store. Pafen pou fanm, pafen pou gason, n ap jwenn yo agogo. Red Trankil spray a, spray ki bon pou pinèz la, ak ti pomad doulè a. Gason ki mòlòlò yo, gen pou nou tou wi nan Market Store and Beauty Supply. Gen Super Powerful ak likid ki rele gwo pilon an. Gade mesye, pran l 30 minit avan match la, ou la pou 4 mitan. Woy, medam yo mele! w ap vwayaje, pa gen limyè, nan Market Store w ap jwenn yon seri de ti pano solè, li bon pou chaje telefòn ou ak solèy lè w ka fè l. Nan 3923 Lake Road, Suite 201, nan Palm Springs, Florida 33461 an. Mesye dam, se la n ap jwenn poud, woulo, tout kalite enstriman pou zong e pou cheve. 561 284 62 73. Market Store ouvri de lendi a vandredi, 10 è pou 6 è, lè samdi menm, nou ouvri de midi jiska 6 è. Jou dimanch nou close. Welcome to Market Store! Caring Hearts Family Medical Center, yon etablisman modèn ki dirije pa Doktè Joceline Blanc, Doktè Odiel Jean Baptiste e Doktè Regina Jérôme. Caring Hearts deja fè anpil pale de li nan Belle Glade ak West Palm Beach. Klinik lan ekipe de plizyè blòk operatwa ultra modèn avèk de espesyalis pwofesyonèl ki dayè pale anglè, kreyòl ak espanyòl. Quand il s'agit de bay swen de sante, gen anpil lòt klinik ki egziste. Diferans ki genyen, lòt klinik yo travay pou ou. Nou menm nan Caring Hearts, nou pran swen ou. Nou trete chak grenn pasyan avèk pasyon nan yon kad ki pwòp e swanye. Caring Hearts pran plizyè asirans medikal, tankou Humana, Medicaid, Medicare, Oscar, WellCare, ak anpil lòt ankò. Caring Hearts Family Medical Center se nimewo 1 nan zafè sante.